Alò, nou di bonswa avèk tout fanatik nou k ap gade nou. Alò, m ap prezante nou e staff la. Malgre e pa nou tout ki la, men kanmenm nou wè demwazèl sa l ap ba nou non nou. Apre sa pou nou di sa nou gen pou nou di. Hi guys, sa k ap fèt? Se Nayou. So, mwen jwe nan lòt feyton deja. So, mwen se yon nouvo aktris nan Le Pardon an. Koz Le Pardon an fè yon ti kanpe. Se paske yo konnen pwoblèm kowonaviris lan, yo pa dakò moun tèlman reyini nan lari, kounye a nou oblije fè yon ti kanpe avè l, men m panse lòt semèn l ap retounen. Alò, kòm aktris la gentan di l deja, e nou gen Ti Kastò ki ansanm avèk nou, ki pral jwe nan Le Pardon ansanm avèk nou tou. M pa konn si w te gen yon ti mo w t ap di tou pou nou. Baw! Pa bliye, ay dlo, kòm demwazèl la sot di gaz, m di dlo. Mwen se Ti Kastòl, mwen se yon nouvo aktris. Aktè, mon frè. Aktè. Fanm soti R la byen, e k ap jwe nan le, ki pral jwe nan Le Pardon. Le Pardon, men, pa bliye fanatik yo, pa bliye ba nou love la. YouTube, Facebook, Twitter. So, al abòne, se fason sa ou ka ede nou, sèlman sa. Ale abòne, like, pataje, tout sa. Tann, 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 tann. Nou bliye granmoun. Men ni wi, nou pa di fanatik yo pou yo pataje, pou yo abòne. E pa manti. Fòk nou pataje, abòne, epi like pou nou ka jwenn plis bagay pou nou ba w pi bèl videyo toujou. Epi sa se baw! Epi m la.